moun, se zanmi w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan mwen te desann nan videyo a, ban m pran ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan nou pou n te abòne m pandan jou sa, e ak ou menm ki pral fè sa kounya. Pataje, abòne, like. Men fòk nou toujou sonje, chak fwa n ap abòne, pou n peze ti bouton klòch nou pou chak fwa m lage yon videyo, pou n pa rate anyen. Kòm dabitid, ban m kite nou avèk intro m nan, m ap tounen talè. Mwen tounen! Videyo jodi an, ki videyo li ye? Se kote mwen te fè yon pòs sou kominote YouTube mwen, mwen te poze ke, mwen te di pou nou poze m kesyon e m ap reponn nou nan yon videyo. Mwen te jwenn kèk kesyon. M te jwenn, m te jwenn, m pa jwenn anpil anpil kesyon men m te jwenn kèk kesyon. Mwen pral reponn yo pou nou la e m espere nou satisfè ak repons yo. Kesyon mwen te jwenn, mwen te jwenn yon kesyon yon moun mande m ki laj mwen genyen epi èske se sèlman bebe m nan mwen genyen. Pou bebe a non mwen pa gen sèlman bebe a. E dotranplis pou laj mwen. E depi an 2016, laj mwen sispann monte, ok, laj mwen pa monte, li rete la. E dotranplis, ane sa la ankò, ane 2020 sa, sa son ane ki pa konte, paske nou youn pa regle anyen ladan l. Dakò? Kidonk, mwen gen 28 an. Ok? Laj mwen pa janm monte, m di nou depi an 2016. M espere ke ou satisfè ak repons lan. Kesyon lòt moun te poze m, li te di m ke konbyen ane ou genyen depi w ap viv Brezil? Kesyon sa li yon ti jan dwòl pou mwen pou m reponn paske mwen rantre Brezil, mwen ale Ayiti, mwen retounen, sa vle di m pa vrèman ka di w, sof ke m ka di w pou le moman mwen gen 2 zan depi mwen Brezil nan la, kòmsi m pa janm fè yon pa ke Brezil la. Ok? Apre sa ankò, mwen gen yon lòt moun ki te poze m kesyon, moun nan di m konsa, Naomi ou ka di m sa Izou a Wisland ye pou ou? Premye pati nan kesyon an, se ke Izou se zanmi m, akoz de Izou mwen konn pale avèk Wisland, sa vle di se akoz de Izou ki fè mwen gen yon amitye avèk Wisland. Epi w di m, silvouplè ki diferans ki gen ant Izou ak Wisland selon ou menm kòm yon zanmi oubyen fanmi? Bon, kòm mwen te di se zanmi m. Bon, diferans mwen ka di, diferans mwen menm se paske mwen plis zanmi avèk Izou, gen bagay mwen plis pale avèk Izou. Kòmsi, nan, kòmsi m plis konn Izou, paske se avè l mwen plis zanmi, se a pa rapò de li menm ki fè m pale avèk Wisland, men mwen plis zanmi avèk Izou, kòmsi m pa vrèman ka ba w yon diferans, paske mwen plis close avèk Izou. M espere ke w satisfè avèk repons lan. Gon lòt moun ki poze m prèske menm kesyon avèk yon lòt moun te poze m, li di m, kesyon pa m pou ou Naomi, depi kilè ou antre Brezil? Mwen antre Brezil depi an 2014, yon bagay konsa. E, ou pa t gen rès lan pandan kesyon an. Gon lòt moun ki di m konsa, ok, sa k fè cheve w long, èske w pran swen yo epi ki fwa kretyèn ou? Ban m reponn nou fwa kretyèn nan avan. Fwa kretyèn mwen, ki fwa kretyèn mwen? M pa vrèman gon legliz pou fwa kretyèn mwen an, ki fwa kretyèn mwen? Mwen kwè ke gen yon Bondye e m pa vrèman gen yon legliz mwen, mwen di mwen se katolik oubyen mwen se e pwotestan oubyen m se, m pa, oubyen m se kòman e advantis, m pa vrèman gen yon. yon relijyon mwen swiv, men sa nan kwayans mwen se ke m konnen gen yon Bondye ki egziste, e menm si se pa jodi an, yon lè kanmenm, l ap vini, l ap vin chèche nou, l ap vin chèche moun ki fè volonte l yo. Ok, mwen toujou konnen fòk mwen priye, fòk mwen fè renmen pwochen m jan m renmen tèt mwen, pou m pa fè sa ki mal. Ok, se fwa kretyèn mwen sa. M pa vrèman gon relijyon. Epi w te mande mwen sa k fè cheve m long, èske m pran swen cheve m? Pou cheve a li menm, si se pa t nesans mwen pou m te gen cheve, ma chérie, m pa t ap gen sa k rele cheve a ditou, paske m pa vrèman gon swen kòmsi pou m di m sèvi ak pwodui sa, m pa ka met sa, si m met sa l ap kase cheve, oubyen m met pèmanant sa. Dayè m pa met pèmanant souvan, m konn fè 2 zan m pa met pèmanant, m konn fè 3 zan m pa, tankou kounya la, mwen gen 2 zan depi m met pèmanant la, m pa janm met pèmanant, sof ke m toujou al nan studio lave cheve m epi blo yo. M pa vrèman gon pwodui m ka di m sèvi a pwodui sa e li k fè cheve m long. Cheve m long de nature, tou natirèl. Dèfwa tou yo konn rete yo kase menm yon chou m pa ka penyen avè yo, men ap pa etone aprè yon ti tan y ap tounen san m pa met anyen nan yo la. Men la m konn wè la menm konn leve la m penyen m pa penyen. Kelly konn ap di m pa penyen, fòk mwen penyen bagay. Bon dè pou m pa kache di yon moun menm pomad. M pa ka di yon moun sèvi a pomad sa, m renmen sa, sa fè cheve m byen. Non, m pa vrèman gen yon youn pou m di se li mwen renmen, se li k fè cheve m byen. Kit chanpou, tout bagay nèt. Nenpòt sa li a. Dakò? Cheve m long paske, m di tou natirèl paske manman m gen cheve, fanmi papa m gen cheve, papa m, tout sa yo ok, se natirèl. Epi mwen gen yon lòt moun ki te poze m yon kesyon ki te mande mwen, e kesyon pa m pou ou, poukisa ou vini sou YouTube? Poukisa m vin sou YouTube? M pa t vrèman vini avèk yon bon objektif paske m pa t vrèman konnen sa l te ye. Se aprè m ap konnen. Jan m di nou an, se te, m kòmsi m toujou, toujou, toujou ap swiv YouTube. Epi m gen Kelly, Kelly di m bon, ou renmen YouTube konsa poukisa w pa kreye yon chanèl? M di mwen menm, jan m timid, kòman m pral fè pou m pale, jan moun ap pale a, kòmsi m te twouve sa se yon gwo bagay li te ye pou mwen pou m te fè, pou m te chita, pou m t ap pale, pou m t ap eksplike oubyen pou m t ap fè pe enpòt sa l te ye a. Epi, m di m ka fè l. Epi apre sa m toujou ap swiv e Lovely Love. Nan swiv li, swiv li epi m vin ap pa, m vin konn pale ansanm avè l, m vin gen kontak li. Epi li di konsa, poukisa w pa fè yon chanèl? Epi m te di l konsa, a, m pa, bon m pa konn anyen nan bagay la, m pa konn sesi, m pa konn sela, kòman m pral fè? Li di m wi ou ka fè yon chanèl, se yon bagay ki senp, ou jis bezwen 1000 abòne. Men te di m li tou senp. Mwen te panse, mwen menm pou travay mwen wè mwen fè pou chanèl YouTube mwen an, m pa t panse si m t ap gen tout bagay sa yo ladan l. M te panse se yon bagay ki izi, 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 byen senp. Epi, m pa wè li konplike anpil, men menm jan tou li gen ti konplikasyon ladan l alò. Epi nan swit kesyon an, li te di m ankò, si yon fanatik ta joure w, di w yon bagay ki fè w fache anpil, èske ou p ap kite YouTube? Oh non, jamè! Yon fanatik ap di m yon bagay k ap fè m fache anpil, m pa bezwen konn fanatik la, m ap pike fanatik la yon repons tou, ou di mwens ke m pa reponn li, m bloke l, se de bagay. Sa depann de sa l pral di m nan, paske gon bagay moun nan ap di w, w ap vle pou ba l repons. Konsa tou, ou ka jis inyore l, men sa rive tou, ou ba l repons. Sa ka rive m ba l repons, sa ka rive mwen inyore l, m pa reponn. Men, sa pa ka fè m kite YouTube. Pou m kite YouTube la, petèt yon bagay familyal, mari m gen dwa pa deside ankò, oubyen yon bagay ta pase, men m pap kite l pou fanatik, pou moun, pou anyen, pou bagay, non. Se sa k fè m pa vrèman rantre nan bagay zen paske m pa renmen pou moun ap peye joure, ban m pwoblèm. Twazyèm kesyon an, m pa twazyèm kesyon non, nan menm kesyon an, moun nan di m, nan 3 zan ki bò ou ta vle rive a Sophia? Nan 3 zan m ta renmen pou m wè m ap gen 100 000 abòne, pou m gen anpil abòne, pou m gen anpil fanatik. Epi pou chanèl mwen an grandi anpil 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 pou m genyen Pou mwen, m genyen omwen yon plas YouTube lakay mwen. Nan 3 zan m ta renmen chanèl mwen an grandi anpil, anpil, anpil. E m te gen yon lòt kesyon ankò, moun sa te mande m ki laj mwen. Moun sa mande m ki laj mwen genyen. Ki laj mwen genyen? M te di, jan m te di nou ankò, m te reponn kesyon sa deja, mwen p ap reponn li ankò. Gen yon lòt moun ki te mande mwen èske mwen marye. Non, mwen pa marye. Dakò? M pa marye. M espere marye byento. Gen yon lòt moun ki te di m konsa, m pa wè kesyon nan mezanmi. Hey! Ok, gen yon lòt moun ki te di m konsa, kesyon sa vrèman vrèman oze. Moun nan te mande mwen, konbyen fwa mwen plumen pa semèn? Poukisa w bezwen konn konbyen fwa m plumen pa semèn? Bon, pou m reponn ou a kesyon oze sa, m pa vrèman gen yon tan, m pa vrèman gen yon lè, m pa vrèman di mwen plumen 3 fwa pa semèn, mwen plumen 2 fwa pa semèn, non m plumen lè lide m di m plumen, m plumen lè m anvi plumen. Ok? Ok, m gen yon lòt moun ki te di m konsa. Lòt moun nan te di m konsa, menm jan ankò, nan 3 zan, kisa mwen espere de chanèl mwen an? Mwen reponn sa kesyon sa deja e moun ki poze m li an, m espere ke ou tande e ou renmen repons lan. Se la m mete yon fen nan videyo a, m espere ke nou tout te satisfè ak repons ke m te fè nou an. Si w te renmen videyo a, fè m kado yon pous konsa. Pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w, ou menm ki t ap gade videyo sa ki potko abòne, m espere ke w tou fè sa. N ap re ankò nan yon lòt videyo. Tchao!